Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou tout byen gras a Dye guys. Byenvini ankò nan yon lòt videyo. Men nou konnen m pa ka pa di mèsi a chak abòne e chak nouvo abòne nou yo. Mèsi paske w toujou like, kòmante e pataje videyo nou yo. Mes amours, jan nou kapab wè sou tit lan, nou pral lave cheve medam yo ansanm avèk mwen. Men, M ap prepare detangler sa pou cheve medam yo, li vrèman vrèman bon. Ou menm cheve w rèd, ok, ou bezwen yon soulajman, videyo sa se pou ou, pou konn kijan pou demele cheve w san yo pa rache. Ok mes amours, so ret branche, n ap retounen nan yon ti moman. Ok mes amours, après quelques minutes, ou wè flaxseed lan gentan redwi an jèl. Sa vle di mes amours, li se yon jèl kote ke si cheve w vrèman rèd, li difisil pou demele l, peny pa ka antre ladan. Pou pa kase cheve w, li ta pi bon pou itilize jèl sa pou demele cheve w, ou ka fè l fè yon pwi pou avan ke ou lave cheve w. Lè m dekouvri jèl sa mes amours, anfen se yon solisyon avèk cheve medam yo, yo pa ka paske yo toujou ap kriye nou pou tande ou pral fè cheve yo mes amours. Men sa vrèman bon, li rele flaxseed. So ou jis mete yon ti dlo epi tou mete demi kiyè epi m just pa vrèman mezire, m jis mete, m jis make sure ke m pa mete anpil, paske m pa t ap fè anpil pou yo. Se jis pou tou de cheve yo. Men m itilize l pou pa m tou guys. So, depi w wè m avèk protective style, mwen itilize l tou. So, lè li fin bouyi, make sure ke pandan l tou cho, ou pase l nan yon paswa. Ok, wè li guys, flaxseed òganik lan vrèman bon. So, moun itilize l pou yo menm manje tou, ok? Tèlman li bon. So, jan m t ap di nou an mes amours, kou l fini, se vide l nan paswa, epi tou pou nou retire jèl lan ladan. Pa kite l poze, paske depi w wè w kite l poze, li pral pi ratresi kò l pou l fè jèl la. Gen moun ki kite l bouyi plis toujou pou l ka fè jèl lan yon ti jan pi pwès, men mwen menm m pa t vle l konsa. Paske se pa tankou yon jèl mwen pral penyen, se jis yon detangler pou demele cheve medam yo mes amours. So, li vrèman bon. Apre sa ankò tou, lè m fin byen pase li, ou konnen ap toujou gen yon ti ma ladan. Sa w ap fè, w ap pran yon, kijan yo rele bagay sa ankò? M bliye kijan yo rele l, li tankou yon prèske yon til, m pral montre nou li la, mes amours. M pral montre nou li la. Gade kòman m bliye bagay la. So, m pral montre nou li talè, mes amours. Pou kapab pase li, e kòmsi lè, w pa konnen lè w ap fè kremas, ou konn pou retire pil ma kokoye a and stuff like that. Yeah. So, se yon bagay konsa. Men, fò kite l fè yon ti poze, men ni mes amours. Ready? Yeah. So, yon bagay konsa, ou vini ou pran li, ou repase l ankò, pou retire tout ma yo, pou ma yo pa rete nan cheve an. So, trè trè enpòtan, piga nou skip pati sa. So, kounye la, men kòman l vin ye. You wè? Li vrèman klè, vrèman glise. Se sa ki pral ede m avèk cheve rèd medam yo la. Ok? Paske, nan prese, m te penyen yo chou, men m pa t trese pwent cheve yo. Dabitid, m pa fè sa, non. Men jan m di an, m te nan prese. Men kounye la, w konnen, avan ke m mete, m pral pran yon ti tan nan cheve yo, m mete ti komik trè prefere yo a, m mete pou yo, pou yo kapab chill pandan ke m pral demele cheve yo, ok? Sa vrèman enpòtan e sa sèlman ki ka fè yo rete mes amours chita pou yo kite m penyen yo. Menm lè m ap penyen yo tou, menm bagay la. So, yon bagay ki vrèman edikatif. So, mwen pase pou yo. Men li mes amours, èske nou kapab wè? Cheve a rèd. Rèd, rèd, rèd. Jan m te di nou an, yon chou ki fè cheve timoun yo vin rèd konsa, m pa t trese pwent yo. Sa vle di, detangler sa pral vrèman, vrèman ede m. So, m te gentan fè yon pati, m pral montre nou kòman ke li vrèman glise cheve an, epi tou pou m kapab demele cheve an san cheve an pa rache. So, si lontan yo te konn itilize jan de bagay sa yo pou demele cheve nou, tankou mwen menm, lè m te piti, m toujou di sa, depi w wè y ap penyen m, tout katye an konnen, paske m ap rele anmwey, cheve a tèlman te yon cheve rèd. Ok? Cheve m te vrèman anpil, founi, li te yon pwoblèm lè y ap penyen m, lè manman m ap penyen m, guys. Tout tan m ap di sa. Men, guys, se paske yo pa t konn kijan pou yo demele cheve nou. So, depi w wè yo foure pen nan, ou pa ka pa gen tèt fè mal, ou pa ka pa rele anmwey paske li fè mal. So, m pral ba nou yon close look. Yes, epi tou pa bliye step sa tou ki se mouye cheve an. Toujou mouye cheve avèk yon ti dlo. So, make sure ke, wè, ou mete l nan pwent cheve an. Byen masaye l, byen byen masaye l nan pwent cheve an. M di nou guys, bagay sa tèlman bon. Wè, li gentan, wè kòman? Èske w wè kòman li gentan antre nan cheve an, li lage kò cheve an, ok? An menm tan, pandan nou ap ba li an tou, fòk nou byen make sure ke nou pa jis rale. E sa fè wè cheve mande anpil pasyans, li mande anpil lanmou, ok? Se tankou yon timoun cheve ye. Li mande anpil pasyans, anpil lanmou pou kapab pran tan ou, pou kapab demele. Sinon, w ap toujou rache cheve w. E w ap rache cheve timoun yo, w ap di, oh, e pa cheve yo pa janm pouse, poutan cheve yo pouse vre. Men chak tan pwent yo kase, li vin fè cheve a vin kout. Paske se konsa pou konnen lè cheve w long, lè pwent yo pa kase. Epi longè yo ap vini, ap vini, ap vini de jou an jou. So, èske nou wè mes amours? Yes! Eseye li nan cheve nou, lè n ap pral lave cheve nou, make sure ke nou fè pwi pou sa, lè nou fin mete li nan cheve nou, ou ka kite l pou 30 minit, men m pa kite l fè tout tan sa yo nan tèt medam yo, paske ou konnen, ou pa ka kite twòp mouye fè tan. M ka just kite l fè 15, 20 minit, sa depan. Moun ki fè cheve avan, se pa l la ki fè plis tan. Paske ou konnen fò m al pran yon lòt tan ankò pou m pran, pou m fè pa Mayela. Bella toujou, se li menm ki toujou vle kòmanse avan. So, pa l la toujou fè yon ti tan plis. M pa ka konnen, men l pa rive 30 minit. Se sa k fè lè m ap fè pa Mayela aprè, m fè l byen byen rapid pou cheve a, I mean pou dlo pa rete twòp nan tèt yo. Sa vrèman enpòtan tou. Lè n ap fè yo, nou fè yo un de papada. E se sa k fè mwen renmen detangler sa, li pa pran tan pou mwen kapab demele cheve ti medam yo. So guys, ret branche, ret branche, epi an nou fin fè tout pakou yo ansanm avèk mwen. Ok mes amours, so mwen fini la kounye la, m jis prale demele yo. Gade kòman w wè pen an kouri ladan, epi tou pa gen okenn cheve sòti ladan. So m di nou mes amours, li bon. E sa k fè mwen itilize l plis, se yon bagay natirèl li ye, Okontrè, l ap stimile grandi cheve medam yo plis. Se yon seeds li ye. M pa konnen si se yon grenn, grenn yo di li an franse, kreyòl. Yeah. Fò m double check. So, li vrèman bon, moun mete l nan manje, moun mete l nan smoothie, moun mete l tout kote pou manje, pou ka manje tou. So, jis pou montre w ke li se yon bagay ki bon e natirèl. Wè, men ti kal cheve ki sòti yo. E, medam yo pa fè kwen. Yo pa fè kwen, guys. So, kounye la, m pral mete bonè sa nan tèt Bella pou li kapab fè yon ti poze pandan ke m pral kouri fè pa Mayela byen, byen rapid. Ok mes amours, ou wè kòman m ap demele sa, wè ti bagay, wè ki fè ti boul lan, Men sa ki kase cheve. Ok. Depi w wè w al jis rale l la, ou gentan rache anpil cheve, ou pa te ka imajine sa. E sa k fè w wè m pran yon pakèt ti tan pran san mwen pou m kapab te demele ti pati sa. Cheve Mayela pi mele toujou. Pi, pi mele toujou. So, e sa k fè w wè mwen pran anpil pasyans ansanm avèk li tou. Paske medam mwen yo pa gen menm tip cheve. I don't know, kòm yo still piti toujou, m pa konnen lè yo gran si cheve yo a chanje, men yo pa gen menm cheve ditou. Yo pa gen menm cheve. So, Bella prèske ale nan sans cheve pa m, but Mayela pa ale nan sans cheve pa m. So, m pa konnen ki kote li vrèman pran fòm cheve sa, men medam yo gen de tip cheve diferan. Menm si m still pa konnen ki tip de cheve yo gen. Si w konnen, mes amours, ki tip de cheve ou wè yo gen la, fè m konnen nan kòmantè a si se 4A, 4C, 4B, fè m konnen. Paske cheve yo pa nan 3, paske cheve yo pa gen cheve siwo siwo. Paske lè cheve w curly curly siwo, e lè sa yo nan 3. Men pou 4 lan, m pa konnen si se 4C yo ye, si se 4B, 2, I don't know. Fè m konnen nan kòmantè a, mes amours. Yes, mes amours, ou konnen sa ki bèl ankò nan cheve medam yo? Se jan ke yo chanje texture, like, chak on ti moman nan sans. Ok, m ka di ke lè Mayela te fèk fèt, cheve l te vrèman, like, swa, curly and stuff like that. Epi tou an apre, lè l kòmanse ap grandi, cheve an chanje. So, li vrèman gon bèl cheve, li just gon cheve inik avèk li menm. Tankou li jis pa pran cheve m, li pa pran cheve papa l, men li jis tankou gen pwòp cheve pa l ki vrèman bèl. Lè w wè m penyen l, oh my God. Li vrèman gon bèl cheve. Bella tou gen pwòp cheve pa l tou, jan m di nou an, li prèske parèt tankou pa m, men li pa vrèman menm jan a pa m vre. So, m gen enpresyon ke lè yo ap vin pi gran toujou, texture cheve yo ap chanje. Konsa tou, li ka rete konsa. N ap swiv pou n wè. So, nou sot wè shampoo ke m itilize pou yo an, se shampoo pou timoun. À vrai dire, m jis ap itilize shampoo sa yo pou m wè kòman li avèk yo. Like, m pa vrèman ko gen yon shampoo à rinse mwen vrèman di m kenbe pou yo. M jis ap eseye plizyè pwodui. Men, shampoo sa, sa k fè mwen yon ti jan kenbe l still, e paske li vrèman fè cheve an soup. Ou pa konn wè gen de lè w konn mete shampoo nan tèt ou, lè w fin lave cheve ou, cheve an sèk, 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 sèk. Ebyen, shampoo sa vrèman bon. Li pa fè cheve timoun yo konsa. Li tankou still gen moisture, menm lè w fin rense cheve an, li still gen moisture ladan. So, e sa fè m kenbe l, li vrèman bon, li vrèman bon. So, m pa ka di sa, li vrèman bon, men m jis di m pa konnen si m ap kenbe l. Si se li m ap kenbe nèt ale, men so far, li pa fè cheve medam yo anyen, jan m di nou an, li fè yo soup, e se sa ke nou ap chèche, souplès. Se souplès n ap chèche, nou pa vle yon shampoo k ap fè cheve an rèd. Oh my goodness, m sonje lontan gen de shampoo m te konn itilize, lè m fin retire shampoo an, cheve a rèd! Lè m fin rense cheve a. So, I don't know si li te bon shampoo, I don't know. Men, li te fè cheve an rèd. Men, shampoo sa vrèman fè cheve an swa, menm lè m fin rense cheve a. So, that's good. Ou ka try li pou timoun ou pou wè kòman li ye. E ou menm si w sèvi avèk shampoo sa tou, fè m konnen nan kòmantè a, epi tou ban m eksperyans ou avèk li tou. Alright guys? So, n ap vrèman ede yon lòt. Wi mes amours, m pa te ka pa di nou sa. Mizè m te konn pase lè w tande m pral lave cheve medam yo. Mezanmi, se te yon mizè. Ok, wè kounye w ka wè Mayela kage cheve l pou li ap pou m ka prense cheve. Bon, kounye la, yo vin rann lave cheve pi fasil pou mwen kounye a. Men, m jis vle fè yon ti pou nou prete atansyon a sa, sa pa t konsa. Ok? So, manman ki gen dwa gen mizè ap pase kounye la pou yo lave cheve pitit yo, so pran pasyans. Ok guys, men ki pomad mwen mete nan cheve yo. Dax. Pomad sa li vrèman tankou fè cheve a souple. M vrèman pa konnen. Mwen konn mete krèm nan cheve yo tou, men krèm mwen konn mete an fini, m pa ko gen lòt. So, e sa fè m pa mete krèm nan cheve yo, m jis ap mete pomad lan. Men pomad lan vrèman, like, ede cheve an demele. Mwen pa mete, kòman di moun yo, m pa blow dry cheve yo. Paske, en, pou mwen menm yo twò piti, epi tou de, m jis pa vle ap mete bagay sa yo nan cheve timoun yo pou pa damage cheve timoun yo. Paske pa bliye timoun yo piti, yo still poko menm fin devlope, ok? Sa vle di, li pa nesesè pou nou mete twòp tansyon nan cheve timoun yo. E sa fè m toujou di moun, jis kite timoun yo timoun, ok? Like, fè cheve yo bèl, itilize, you know, bagay natirèl pou yo, etc. pou ede cheve yo. Men, lè tankou w ap mete heat, tout tansyon sa yo nan cheve timoun nan, li pa bon pou mwen menm, daprè mwen menm. E sa k fè, m kenbe cheve medam yo as simple as possible. M jis kite yo pou cheve yo grandi nan fason pa yo. Paske, gade Bella, cheve l pa t la. E pa vrèman gen anyen m fè nan cheve l ki fè cheve l vin arive konsa. Si n ap gade Bella byen, nan foto lontan l yo, cheve Bella se tèt kale. Dayè, Mayla te fèt a plis cheve ke Bella. Ok, e gade kòman cheve Bella fè yon sèl grandi. Mwen kenbe cheve timoun yo senp as possible. Jan m di an, se timoun yo ye, ou plis kite cheve yo an protective style. Kounye la, mwen plis kite cheve yo an protective style. Olye pou m al detire cheve yo avèk blow dryer, mwen jis detire yo jan w wè m ap detire yo a. Dèfwa m konn mete fil, e paske m pa gen fil wi, men m konn detire yo avèk fil. E atout ou wè m mete elastik lan, mwen make sure ke m pa sere elastik lan. Mwen mete elastik lan yon ti jan byen lwen de po tèt lan. Jan m di nou an, fòk nou pa mete twòp tansyon. Menm lè m mete boul gogo, m pa sere boul gogo yo. Mwen mete yo lach nan cheve yo. So, mwen jis tankou make sure ke mwen trese cheve a alanvè, sere, e sa ap detire cheve a. E vre wi, l ap detire cheve yo, mwen abitye fè l konsa deja. L ap detire cheve yo, guys. So, jan m di nou an, timoun yo still nan tan y ap devlope, nou pa bezwen mete twòp tansyon nan tèt yo. Yeah, so, e sa k fè m mete ti pomad, mete lòt ti bagay natirèl, m pa mete twòp pwodui, twòp sesi, twòp sela. Jan m di nou an, guys, cheve Bella pa t konsa e pa gen okenn, like, majik ou ka konnen w pral fè pou grandi cheve timoun nan vit. Mwen menm, e solisyon grandi cheve yon timoun se pa pede manyen cheve timoun nan, pa pede manipile li, tankou fè protective style, kite protective style lan pou 3 semèn, 2 semèn, 4 semèn, depan de protective style lan, si cheve a pa gentan twò lèd. Epi relave cheve timoun yo ankò, bay cheve a pran yon ti lè, epi tou retrese l an protective style ankò. E konsa w ap wè cheve yo grandi, l ap pran tan, but y ap grandi. E an menm tan tou, jan m di nou an, e lè n ap demele yo, pran yon bagay ki glise ki pou ede nou demele cheve yo pou nou pa rache pwent cheve yo, pou nou pwoteje pwent cheve yo, guys. So, se sa, depi w wè nou fè, nou pran swen cheve timoun yo ak lanmou, nou pran pasyans avè yo. So, e gade n ap gade n ap wè cheve yo grandi san nou pa menm prete atansyon. Mwen menm nan, m pa menm prete atansyon menm e wè m wè cheve medam yo ap grandi. Sorry guys, m jis fè sa mwen gen pou mwen fè pou yo. So mes amours, se tout sa m te genyen pou nou nan videyo sa. Si nou renmen videyo a, pa bliye ban m yon big thumbs up, kòmante anba. Pataje avèk yon lòt zanmi, fanmi. Wè kòman m ap manyen l? Make sure ke li pa sere nan, kò di moun yo, nan mitan e kran nan, timoun nan. So, li vrèman enpòtan, mes amours. Ok, mes amours, m ap mete fen la. N ap rewè nan yon lòt videyo ankò. M renmen nou tout. Bye bye, à la prochaine! Lanmou dwe manifeste, dwe manifeste.